bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa depan de lè nap tant gade videyo sa. Bonjou, bonswa. Jodi a mwen kontan pou mwen antre lakay nou avèk yon nouvo resèt ki se boulèt. Ok? Anpil moun tap mande m boulèt la, m potko janm fè boulèt la pou yo. Jodi a mwen antre avèk yon boulèt. Epi map prezante boulèt la tou avèk yon ti vyann. Nou konnen sa se bif. Sa se bif la, nou konnen ke bèf la gen yon gou pa l, vyann nan gen yon gou pa l, kou a gen yon gou pa l. Ebyen mwen menm jodi a mwen vle fè boulèt la, mwen vle prezante l avèk kòt, sa se kòt ki nan bèf la. Nou wè sa l ye, sa se kòt ki nan bèf la. Nou wè men kòman m mete l, talè m pral netwaye l pou nou wè. Epi m ap kwit, lè m fè l tou n ap wè kòman pou m pral prezante nou avèk boulèt la. Nou wè men boulèt la la, sa se pen mwen ki tranpe. Sa se yon pen ki tranpe nan lèt pou nou fè boulèt la. Ou menm si w pa vle fè l nan lèt, bon, ou ka tranpe pen ou menm. Mwen menm pou boulèt la pi gou, mwen tranpe l nan lèt. Sa se pen an, mwen retire po pen an, epi w ap wè kounye a pen an byen blan la nan lèt la. Sa se pen an ki nan lèt la. Sa se fas la. Nou prale nan chanèl mwen an, nou pral gade fas la ki nan chanèl la. Men kòman mwen menm, lè m ap fè fas avèk vyann, avèk ground beef lan, men kòman m fè l mwen menm. Nou wè jan m kwit li, ou ka manje l nan pen, ou ka manje l jan w vle, ou ka manje l pandan m fin fè l la, kounye a ou ka manje l. Epi w konnen li prale nan boulèt lan, e li menm ki li pral fè l pi gou, ok. Kounye a, pou m fè boulèt la, nou bezwen yon ti farin, nou bezwen, nou wè kòman, sa se yon pen ki graje, yon pen chèch ki graje, epi ou kapab pran li pou mete nan boulèt la tou. Nou wè li, men ni, li se bread crumbs, m achte bread crumbs la, men si nou pa jwenn li, ou ka mete pen, ou ka mete yon pen chèch, epi ou graje pen an, epi l ap vin ba w poud pen sa, ki se bread crumbs, ok? Se pou moun ki pa konnen, se yon pen k li ye, se pen li ye, yo rache l epi yo fè, yo asezone l epi yo vin fè l konsa, tande? Ebyen ok, kounye a nou bezwen farin, nou bezwen, m moutre nou fas la deja, nou pral abòne avèk chanèl mwen an, epi nou pral wè kòman mwen menm mwen prepare fas, ok, m te fè l pou nou deja. Kounye a la, pou m prepare boulèt la, men sa m pral prepare avè l. Nou wè la, mwen retire pen an. Nou wè la, mwen gen yon ti piman rache, li gen tout koulè piman ladan l, rache, epi mwen gen yon ti shrimp la, mwen gen yon piman pike, epi mwen gen yon ti zonyon ki rache. Se pou m prepare vyann nan, mwen pral moutre nou kòman pou nou prepare vyann sa, epi si nou vle manje li avèk boulèt la. Se pou boulèt la mwen pral prepare l pou nou kapab wè l. Nou pral gade videyo a ansanm, ok? Ok, kounye a nou pral fè melanj la. Nou wè, vyann nan tou gou, fas mwen, nou wè kòman fas mwen byen soti, byen bèl, san lwil. Nou wè, sa se fas la. M prepare vyann nan ki vin fè fas la la. Nou ale nan chanèl la, n ap wè l, ok? Kounye a, men sa m fè. Sa se pen an. Gade byen avè m, mwen retire pen an. Mwen mete l nan vyann nan. Nou wè, m retire pen an. M prije l, m retire lèt la. Ok? Pase ou ka fè boulèt a lam, ou ka fè boulèt avèk pòmdetè. Mwen, m pa met pòmdetè, m fè l a pen sèlman, ok? Paske mwen gen vyann ladan, m ap mete vyann ladan boulèt pa m. Ok, kounye a, kisa m pral fè? M pral melanje l. Nou wè boulèt sa timoun, nou deja wè mwen lè m ap fè resèt yo, m fè yo senp pou nou ka fè l byen. Nou wè kounye a la, sa se pen an, mwen fin mete pen an nan fas la. M pa mete pòmdetè, m pa vle fè l a pòmdetè, m fè l konsa, m fè l senp pou nou ka wè. Yon pwochèn fwa m ap fè yon boulèt a pòmdetè, m ap fè chak boulèt yo. Yon pwochèn fwa m ap fè boulèt lam, yon pwochèn fwa m ap fè boulèt pòmdetè, ok. Sa se pen an mwen fè jodi a. E lè m fè yo, m ap fè pen an nimewo 1, pòmdetè a nimewo 2, epi m ap fè lam nan nimewo 3, ok. Sa se nimewo 1 an m fè la, m ap moutre nou ankò. Nou wè men ni. Sa nou wè jan fas la ye, men boulèt la. Wè, easy pou nou fè. W annik fè yon ti fas, epi ou fè boulèt, ok. Kounye a la, mwen te di nou sa, Se bread crumbs lan, m ap mete l ladan. Sa se pen an ki ladan ankò, men ni wè, m fè yon melanj avè l. Timoun, si nou goute l la, bon. Nou wè? Nou wè la, nou wè la, timoun, men ni. Easy pou fè boulèt. Nou pa bezwen mete, fè anpil, ankenn anyen, chemen kwochi pou nou fè yon boulèt. Mesye a di nou prepare yon boulèt pou li, annèk kanpe la di, ok cheri, tann mwen, m pral fè boulèt pou ou. Men ni. Gade byen, nou wè m mete bread crumbs ladan l la. Pou l ka gou. Paske lè m fè boulèt mwen menm, li gou. Ok timoun, gade byen, gade videyo a byen timoun. Lè m ap prepare resèt yo pou nou wè resèt yo byen. Ok. Kounye a n ap ajoute yon ti piman ladan. M ap mete yon ti piman pou ba l yon ti gou. Nou wè? Nou ajoute ti piman sa pou ba l yon ti gou. Nou wè piman? M toujou achte bon ti piman. Ok, kounye a la, nou mete yon ti piman ki pou ba l yon ti gou. Ban m goute fas mwen pou m wè ki gou l bon mwen, sa pou m met ladan l ankò. Ok. Li vrèman gou timoun, men ni, men boulèt la. M ajoute yon ti piman ladan l ki pou ba l yon ti gou. Yon ti gou ki pi gou paske fas la te tou, fas la tou gou men m ajoute yon ti piman ladan l, nou wè. M ajoute yon ti piman. Ajoute yon ti piman pou ki ba l yon gou. Ok, timoun men ni, men fas, men boulèt la. Nou wè l easy pou nou fè. Kounye a men boulèt la. M pral kòmanse pou mwen fè yo won. Men ni, men boulèt yo. Sa se boulèt yo m kòmanse ap retire. Nou pa bezwen fè yo twò gwo timoun, twò gwo, gwo, gwo boulèt. Talè m pral montre nou kòman lè l ap fri. Ok, kounye a nou wè men boulèt yo. Se konsa m prepare yo, men ni. Kounye a m mete, m pase yon ti farin ladan tou lejè. Epi kounye a la, mwen mete yo la. Ok, nou wè, m pase yon ti farin tou lejè. Yon ti farin tou lejè ladan. M fè yo byen won. Epi m pase yon ti farin tou lejè ladan pou mwen ale fri yo. Talè m pral montre nou. Lè n ap fè boulèt tou, fò nou mete lwil la pou l ka kouvri boulèt la pou l ka pa kraze, ok. Men, sa se yo, men yo, men kòman yo sòti. M fè l tou won. Nou wè m woule li konsa pou l ka tou won. Mete glòv nan men m, nou wè sa? Mete glòv nan men m, pa manyen nan men m. Mete glòv pou l kapab, pou nou kapab wè l pi. Men. Nou wè m woule l. M pase yon ti farin tou lejè sou li. M woule l. M woule l a yon ti farin. M depoze l nan yon veso. Nou wè m woule yo. Epi m pase yon bon ti farin tou lejè. Tou lejè. Nou wè sa? Ok, kounye a la, men m mete lwil la cho. M depoze boulèt yo. Nou wè sa? M depoze yo la nan lwil la. M depoze yo nan lwil la. Sa se boulèt la m depoze nan lwil la. Nou wè? M p ap kite l twò cho. Ok? Kounye a boulèt yo ap fri la. Easy pou nou fè yon ti boulèt pou mesye a. Tande timoun. Al abòne avèk chanèl mwen an, ki se Mireille Cooking Channel. Epi n ap jwenn tout bon resèt yo, tout bon bagay yo ladan li ye. Ok? Nou wè lè m ap itilize chodyè sa, m pa itilize lòt kiyè, m itilize plastik kiyè. Wè. Y ap fri la, fò nou pran san nou pou nou vire yo pou yo pa kraze, ok. Men y ap fri la kounya. Men boulèt la timoun, si nou goute boulèt sa la timoun, humm, li vrèman gou, nou wè. Nou wè m vire yo, nou wè li pa kraze, m mete l yon fason, m pa mete lwil la pou l twò cho pou tout anndan yo kwit. Nou wè mon premye t gentan fèt deja. Nou wè sa? Depi nou manje l, prepare boulèt sa, jan nou wè m pral prepare yon ti vyann pou nou timoun, pou m mete ladan boulèt sa pou nou timoun. N ap renmen videyo a epi n ap renmen gade l, ok. Ok timoun men boulèt la nou wè. Men kòman boulèt yo sòti. Toujou lè n ap fè yon boulèt, lè nou fin retire yo nan lwil la, epi mete l sou yon papye pou l ka retire rès lwil ki ladann nan, tande, paske papye a pral ranmase tout lwil ki ladann nan. Ok, n ap tounen pou videyo a fini, li poko fini. Ok, kounya la, nou wè sa se, sa son bif, men se kòt la. Ou ka fè babekyou avè l. Ou ka fè babekyou avè l, menm jan ou fè babekyou avèk pòk. Ou ka fè babekyou avèk bif la tou, se kòt la. Enben mwen menm, m pral prepare l pou nou, pou nou wè. M pral prepare l ansanm avèk boulèt la. M pral prepare l pou nou timoun. Gade videyo a byen pou nou ka prepare l, ok? Men sa m pral fè. M pral pase yon ti sitwon sou li tou lejè, paske m te gentan koupe yo. M pa vle videyo a twò long, ok? Nou wè sa se yon vinèg ki gen sitwon tranpe ladan l, sèl. Epi m pral ba li sitwon pou nou wè, paske m te gentan netwaye yo. M pa t bezwen videyo a long. M pral prepare l pou nou wè. Ok, kounye a la m fin ba li sitwon, anpi m mete li nan dlo vinèg avèk dlo zoranj si, avèk sèl. Kounye a m kite l la pou 10 minit. Ok, n ap tounen. Kounye a la mwen mete yon ti dlo cho avèk bwa seleri ladan l. Nou pral wè kòman m pral mete l ladan l, m pral chode l epi m pral mete l kwit pou nou. Ok. Ok, kounye a la mwen mete li nan dlo cho a. Nou wè sa? Ok. Ok, kounye a la, nou wè sa la. M pral mete l bouyi. M pral mete l bouyi pou 30 ou 35 minit. Epi pou jan m bezwen nan pou l vini. M ap moutre nou, nou wè, men m gen shrimp, m gen piman, m gen tout bagay pou m met ladan. Nou wè sa, m pral mete l la pou 30 minit. Nou wè, m mete yon ti piman dous ladan. Epi m mete yon piman pike, tout te gentan lave, ok. Depi nou wè l sou tab la, konnen tout bagay mwen gentan lave. Tout engredyan m tout gentan lave, ok. Kounye a la, sa m pral fè, m pral mete l bouyi. Kounye a la, nou wè, m pral mete l, mete yon vye ti lwil ladan l, nou wè lwil mwen sèvi a, men. Mete yon vye ti lwil. Epi kounye a m pral mete l bouyi, epi aprè tout sa ou wè, nou wè sou tab la la, tout pral ladan l, ok. Rete gade, gade videyo a avè m. Ok, nou wè men li, men kòt bif mwen an, m retire tout, li fin kwit, m retire tout zo yo ladan l. Kounye a, m ap prepare l pou m al mete avèk boulèt mwen an. Nou wè sa m fè? M ba l koulè. M pa met pat tomat kounye a, m pral met yon ti chili sòs tou lejè ladan. Nou wè? Met yon ti chili sòs. Nou wè depi n ap use chodyè sa yo, n ap use bonm sa yo, pa mete lòt kiyè yo ladan. Pa use kiyè sa ladan l pou l pa fè bonm nan chanje koulè. Use kiyè plastik, ok. Men ni nou wè jan m fè l, m met yon ti shrimp. Epi kounye a m pral met yon ti piman ladan l. Epi pou l bon. Epi kounye a m pral mete l sou kote boulèt mwen an. Nou wè kounye a lè w fè ti manje sa, ou prepare yon ti manje gou konsa pou mesye a, mesye a ap kontan wè l, ok. So m pral met yon ti piman, tann mwen n ap tounen. Kounye a m met yon ti piman. Nou wè m met yon ti piman. M met yon ti piman sa tou. Nou wè. Apre sa m ap met zonyon an dènye. Gade videyo a byen. Nou wè sa m fè la, men m ap ba l koulè avè l. M p ap kite l twò kwit. Nou vye ti koulè tou piti. Epi li gou tou wi timoun. Menm lè nou wè koulè l ye la, li gou tou wi. Nou wè. Gade byen pou nou wè. Gade videyo a byen. Ou ka mete, ou ka fè l a vyann bèf la, ou ka fè l a sa w vle, men mwen sa m pi renmen fè l a sa, avèk kòt la lè m fè boulèt. Nou wè m akonpanye l a sa. Nou pral wè kòman m pral retire l. Ok, m ap fè yon ti kouvri l pou piman an ka fè yon vye ti kwit. Depi m fè vyann mwen, vyann mwen fin prepare, m pa bezwen mete anyen ladan l ankò paske li, m tou mete asezonman ladan l pou fè l bon. M met yon vye ti piman konsa ladan l. Nou wè m pa mete pat tomat pou fè yon koulè ba boulèt ou pral manje avè l. Ou ka fè l, ou ka prepare yon ti diri tou. Ou ka prepare yon ti diri, yon diri a dyondyon oubyen yon diri a pwa wouj pou mete sou kote l. Nou wè timoun, gade byen, gade videyo a byen. Lè m fè yon videyo pou nou, mwen vle pou nou gade l byen pou lè nou fè l, pou nou fè l byen. Nou wè? Ok. Kounye a, kisa m pral fè? M ajoute zonyon. M ajoute zonyon an. M kouvri l pou 2 minit. 2 minit. 2 minit li bon. Ok. Kounye a la timoun li bon. Nou wè gade. Nou wè jan m fè l prepare l. M pa kite dlo ladan l menm. Wè m kite yon ti ji. Wè nou wè yon ti ji m kite ladan l. Kounye a m pral mete l bò boulèt la pou moun pou nou manje. Nou pral manje ansanm ok. M fèmen recho. Ok mes amours. Nou te ede m pou nou te gade videyo sa a, pou depi an kòmansman pou jiska lafen. Mwen swete nou pou nou enjoy nou avèk ti videyo sa a. Abòne avèk chanèl mwen an ki se Mireille Cooking Channel. Mwen fè boulèt la, mwen di nou ka manje l avèk diri a pwa wouj, diri a dyondyon, whatever jan w vle manje l la. Bon sa ou moun, ou pa menm bezwen diri pou w manje sa. Depi w manje 2 boulèt, ou manje yon ti vyann, manje yon ti shrimp, ti ladan li, ou gentan plen. Ebyen mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa. Mwen ap retounen avèk yon lòt boulèt pou nou ki se boulèt la, m ap fè boulèt pen an ki se nimewo 1, epi m ap fè dezyèm, twazyèm, ok. Ebyen mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa avèk mwen. Bon apeti. N ap tounen pou yon pwochen videyo. Ok, babay, a la pwochèn.